Byenvini nan ribrik 5 minit pou pale de biznis ou. Jan w konnen l deja, non pa m se Jean Renald Henry. E se yon plezi pou m kapab pote ribrik sa a pou ou. Ou ta renmen nou fè pwomosyon pou aktivite ou, pou biznis ou, pou pwodui w, kontakte nou nan 754 316 26 25. 5 minit pou pale de biznis ou. Yon nouvo ribrik pou tout antreprenè. Non pa m se Sazi e mwen se fondatè Sazi Kreyasyon. Jodi a, mwen pral pale nou de Sazi Kreyasyon, ki se yon konpani ki espesyalize l nan desine ak pwodui bon jan kalite valiz an kwi pou fanm ak gason. Nou genyen plizyè kalite pwodui. Ladan yo n ap jwenn sak sou do, n ap jwenn sak a men, n ap jwenn bandoulyè, n ap jwenn bous, n ap jwenn pòt kle, pochèt telefòn elatriye. Nou pa sèlman fè ak vann valiz, men nou ede jèn fanm ki pa t gen chans, ki pa t gen posiblite pou yo te ale lekòl avanse. Nou aprann yo fè crafting, nou aprann yo koud, pi enpòtan an, nou aprann yo vini finansyèman endepandan. Avè m nouvèl koleksyon ke nou genyen pou moman an ki se Aurore Collection. Nou genyen bèl backpack sa ke n ap gade a la ki fèt pou fanm ak gason. Ou kapab mete l pou ale nenpòt kote w vle ansanm avèk li. Nou genyen klòch sa ke nou kapab chanje, li gen manch ladan l, kounye a nou pa wè manch lan, men li vini avèk manch, nou kapab demonte manch lan epi nou pote l konsa. Answit, nou genyen pochèt telefòn. Nan pochèt telefòn yo, nou kapab gade se pwodui ki unisex, sa vle di fanm kou gason kapab pote l. Ou kapab tache l nan senti, ou kapab tache l nan valiz ou, oswa ou kapab mete l anndan valiz ou. Epi n ap kontinye, nou genyen sa ki se yon pòt kle ki fèt an bous. Ladan l, ou kapab mete yon ti kòt oubyen yon kle ou tou. Bon, se yon pòt kle ke li ye. Ou ka tache l nan valiz ou, ou ka mete l nan senti w, kote w vle, ou ka fè stil ou vle ansanm avèk li. Aprè sa, lòt pwodui ke nou genyen ankò. Nou genyen wallet sa, bous sa, kote ou kapab mete kat ou ladan l, ou kapab mete lajan ladan l. Medam yo, m konnen nou renmen sere ti lajan nou konsa, donk bous sa se pou nou e mesye yo pote l tou. Li unisex. Nou ka tache l toujou nan senti nou, oswa nou mete l nan pòch nou, oswa nan valiz nou. Pou n fini, m ap montre nou valiz sa a li menm ki vini avèk tout bous li, e valiz sa a ou kapab transfòme l nan nenpòt 5 fason jan w vle. Li se yon sac de ceinture, li se yon bandoulière, ou ka transfòme l an bous, ou kapab retire sa pou mete l pou kont li, ou kapab demonte l, brase l jan w vle. E m ap pwofite di nou ke Aurore Collection an, pwodui sa yo, yo fèt sitou pou moun, pou corporate. Yo bon pou moun ki pral nan travay, yo bon pou moun k ap vwayaje, paske yo vèsatil. Vwayaje leje. Sazi Kreyasyon, ou kapab ale sou website nou ki se www.sazicreation.com oswa ou kapab ale sou Amazon oswa ale sou paj nou. Vizite paj nou yo ki se Facebook, Instagram, TikTok, nou tout kote, nou sou YouTube. Depi nou tape Sazi Kreyasyon, n ap jwenn nou. Nou ka kite mesaj, nou ka rele, nou ka kòmande dirèkteman. Nimewo telefòn nou se 561 331 18 23. Se te yon plezi pou m pataje Sazi Kreyasyon ansanm avèk nou. Sa w ap tann pou kòmande?